Abòne, like, pataje, kòmante. Byenvni sou chanèl mwen an. Se toujou yon reyèl plezi chak fwa m ap prezante nou yon nouvo videyo. Se toujou avèk menm chalè a, avèk menm kè kontan. E jodi a, mwen pote ti videyo sa pou nou, pou m fè nou viv kisa m te viv ke ou pa t gen chans viv. Yo te envite m yon kote mwen te ale, lè m rive, mwen wè yon Ayisyen ki te tèlman ap byen pase, mwen te oblije fè ti bout videyo sa pou m te kapab pataje avèk kominote mwen an. M espere ke nou pral byen enjoy videyo sa ansanm avè m, menm jan m te enjoy li, menm jan m te pran feeling nan li an. M espere nou menm n ap di m kisa nou panse de ti bout videyo sa anba kòmantè, anba nan. Sur ma route, il y a du doute qui veut me cracher sans se lasser. Sur ma route, il y a le désespoir qui veut me faire voir la vie tout noire. Sur ma route, il y a la croûte de mon passé, souvent qui me fait rappeler les erreurs enterrées dans l'entonnoir, aujourd'hui qui me sert comme miroir. Sur ma route, il y a la croûte de mon passé qui fait moi et ma vie ont peur de s'embrasser. Sur ma route, il y a le frottement de mon réservoir qui contient ma mère, mon père et leur passé. Sur ma route, il y a la peur de cette voûte qui contient la mer et non limitée par les territoires. Venk sousi se konstwi avni. Toujou se jou men chak bon diskou. Gen jou k pot non bon se paske gen manje. Gen lòt yo di k pa bon se paske l pot danje. Pran legzanp de 12 janvye. Gen jou k fè kè kontan se paske lanma tonbe. Gen lòt ki se ouragan paske loraj lavi gwonde. Gen kèk jou menm, lamizè fè moun fè lago. Pwochen pwoblèm ap bay zoklo. Sousi lavi ap fè gwo lo, mizè mare moun krab ak dlo. Pou nou menm Ayisyen, gon tsunami ki rele A, gade san pran dlo. Sa li kraze moun tankou bato. Sa m te konnen, sa w te konnen, depi n ap respire nou vin pa egzanp. Toutan somèy ka pote n ale nou p ap egzanp. Si Bondye vle, sousi lavi ka fè n pouse flanm tankou mèch lanp. Men m ap mande mwen menm, èske mesye sousi dwe fè m dekouraje? Non! Non! Okontrè, m ap konbat sousi pou l pran bon sans li. Se paske l sou pou l fè tout jès li. Paske misye sitou yo pè met dan sou li. Misye toujou pwòp, tout manje l se dwòg. Gad yon ti fi kou Ayiti, li koutize l, li bon sou li. Sou pretèks di l s on bèl seksi, misye pran vijinite l kouri. Jis Ayiti fin depafini. Moun ki pa vle pran gòl men, gad yon batay san fen, si w san pasyans, w ap tonbe nan plenyen. Pou lonè, pou respè, ou mèt dakò goumen. Espere si w swe jodi, demen w ap jwenn yon bout pen. Di m ki bèl fanm ki pa gen sen, di m ki lanmè ki pa gen reken, di m ki boksè k chanpyon san men, si w di m de, fò w te di m en. Di m ki limyè k klere san fènwa. Èske w te ka pale de anwo si pa t gen anba? M pa t ap janm konn manman m si m pa t gen papa. M pa t ap konn jistis si pa t gen lwa. Kiyès ki wè vizaj li san miwa? Kiyès ki ka reveye san l pa t ap dòmi? Kiyès ki ka rekonsilye si l pa t gen ènmi? Kiyès ki ka di l tounin si lagrat sou li? Kidonk, ou p ap reyisi san w pa redi. Ou p ap jou demen san w pa se jodi. Mèsi. Avèk tout moun ki t ap gade videyo a, m espere ke nou te enjoy li e nou pral di m sa nou panse anba videyo a. E si ou nouvo sou chanèl lan, sonje abòne, like videyo a epi kòmante, di m kijan w fyè de Ayisyen, kisa w santi de tout sa k t ap di nan videyo sa yo. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Baww!